Ok, timoun, talè a nou t ap pale kote m te touche yon pwen, m t ap pale de bouyi bannann. Mwen pa di nou pa konn bouyi bannann, men se jis yon egzanp mwen te pran pou m te fè nou konnen ke lè nou deside pou nou fè yon bagay e lide nou di pou nou fè l a tout kè nou, nou santi nou vle fè l, se leve kanpe fè l. Pa mete nan tèt nou de sa moun pral di, de sa moun pral panse, men se fè l. Pase lòm nan li menm li la, anpil nan yo, yo p ap regle anyen serye, se tripotaj, se mache gade sa moun ap fè pou y al pale moun mal. Donk, ke w fè byen, ke w pa fè byen, ke w fè byen, ke w fè mal, w ap toujou jwenn kritik. Ke w rich ou pòv, w ap toujou jwenn kritik paske se nan san nou li ye, se nan domèn, gen anpil moun se sa yo fè pou vi yo, se konsa yo mache, se konsa yo viv, se sa yo fè ki, se lè yo fè sa yo santi yo byen. Donk, pa pè, pa pè paske ke ou pa, se yon bagay ke ou pa ta panse. Si w gen plis moun ou gen ki pa renmen w, se konsa w ap avanse. Pase m ta di w yon egzanp, ou vle ouvè yon chanèl YouTube la epi w ouvri l, se moun yo k pral fè l mache. Depi w konnen w se yon moun ki chaje, nou ouvri yon chanèl YouTube. Bon, m ba nou konsèy sa menm. Depi nou konnen nou chaje ènmi, se degaje nou ouvri yon chanèl YouTube. Depi yon grenn moun konnen, gade tout rès ènmi w yo ap konnen. Epi se konsa w ap gade, w ap wè. W ap chaje abòne paske yo bezwen konnen sa k ap pase nan vi w. Yo bezwen konn sa k ap regle. Y ap abòne, y ap abòne paske y ap abòne e y ap voye lòt landjèz parèy yo vin tcheke w. Epi sa w tande a, w ap gen view, w ap gen like, w ap gen dislike, w ap gen abòne. Gade pitit, yon moman la, y ap pale, w ap travay. Donk, se konsa lavi a ye. Se konsa, pase l pral di lòt la, la l fin wè w la, l ap di, oh, oh, entèl, ou pa wè entèl, se yon lòt nivo, entèl nan televizyon, wi, kòman l nan televizyon, l nan fim, epi pitit se konsa w ap gade, w ap mache. Donk timoun, nou p ap pèdi tan avèk videyo a, m te jis vle touche, fini pwen an m te kòmanse a. Paske m te gen yon mesaj ki monte sou telefòn nan, li te kanpe videyo a. Se sou telefòn mwen mwen rekòde paske m poko gen kamera. Se konsa m kòmanse pou kounye a timoun. Donk, n ap swiv, se piti pou kòmanse pou grandi. Donk, lè w ap fè yon bagay, pa rete pou w di konsa, w ap fè kòmanse pou w pral achte gwo tèt bagay, gwo kamera pou w kòmanse. Donk, depi ti telefòn ou ka filme, ou filme. Se konsa m ap mete fen nan videyo a, timoun. Pa gen pwoblèm, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye kòmante, pataje pou nou fè m konnen kisa nou ta renmen wè avan, paske nou gentan konnen sou kisa chanèl la ap baze. Si nou ta vle m chita pale avèk nou tou, m pa gen pwoblèm. Depi m gen tan, depi m pa nan travay, m ap chita pou m fè nou konnen kiyès mwen ye plis toujou. Si nou ta vle konn plis de mwen toujou, se abòne, pataje, kòmante, fè m konnen sa nou ta renmen wè timoun, paske mwen la pou nou. Mwen swete nou la pou mwen tou, avèk nou menm mwen pral gen yon gran fanmi. Abòne avèk chanèl la timoun. Please mes amours, abòne, pataje, kòmante, fè m konnen nou nan mezon an, ok? Fè m konnen nou la. Fè m wè nou, fè m wè nou, fè m konnen nou la, paske m vle wè nou, m vle konnen, m vle asire m ke fanmi m yo la avè m, ok? M vle asire. Donk timoun, mèsi ankò. Non chanèl la se Be Positive. Ok, non chanèl la se Be Positive and kisa ankò? Gen anpil, m pa konnen, si gen yon moun ki konnen kòman pou fè l, kòmante anba videyo a pou nou fè m konnen, paske lè mwen post, lè gen moun mwen bay link lan, y al gade se nan link lan yo klike pou yo jwenn chanèl la. Lè yo klike non chanèl la yo pa jwenn li. Fè m konnen timoun, si gen nan nou la ki konnen kòman m ka fè sa, paske vrèman m pa vrèman konn kòman pou m fè l, pou nou ta wè li. Pou depi nou tape l, pou nou ta wè l, m pa konn kòman pou m fè sa. Si gon moun la ki konnen kòman pou m fè sa, fè m konnen tanpri, m ap vrèman apresye sa. Mèsi ankò timoun paske nou te pran tan nou pou nou te gade ti tèt videyo sa. M ap di nou sa ankò, l ap an 2 pati paske li te koupe premye fwa. Donk timoun, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Abòne, pataje, kòmante, fè m konnen kisa pou nou, si nou, sa nou ta renmen wè. Ok? Ebyen ok timoun, m ap kite nou la, n ap pran fen avèk videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo mes amours. Bòn jounen, rete avèk Jezi. Tchaw!